Nou nan senkyèm dimanch an karèm, kote n ap gade nan premye lèkti a, Izayi ki di nou pou nou fè memwa e nan Sòm 125, nou travay nan lasoufrans epi nou rekòlte ak kè kontan. Se menm tout pawòl sa yo Jezi pral envite nou nan levanjil la, kote l ap envite nou pou nou fè memwa istwa nou, pou nou gade pase nou, pou nou renmen pase nou, pou nou akeyi prezan nou epi pou nou prezante kòman nou pral viv aveni nou. Memoryal vle di kisa? Vle di rekòmanse toujou avèk lafwa pou nou kapab byen viv dan lesperans. Jezi vin envite nou pou nou viv dan la mizerikòd, men pou viv dan la mizerikòd fòk nou kapab fè chemen. Fè chemen, kite yon pil bagay dèyè, vye lalwa, men viv lamou, le padon e la charite. Pèsòn pa kondane nou. Ann gade peyi nou, pèsòn pa kondane nou. Pou nou pa kondane peyi nou, pou nou pa kondane pwòp tèt pa nou, epi pou nou pa kondane frè nou yo. Jezi ap mande nou ansanm pou nou sove. Li pa vin pou l kondane, men l vin pou l delivre. Se avèk mesaj sa, frè m ak sè m yo, m ap kite nou pou semèn sa, pou nou medite sou la miséricorde de Dieu, Bondye ki renmen nou chak jou, nou tout, nou chak, jan nou ye a. Amèn.